Bonjou, bonjou tout fanatik Boul Cho 35 TV, kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm la pou maten an la, e jodi an li menm ki se 19 fevriye 2025 lan, so nou prezan ankò avè w la nan yon lòt videyo, kote nou menm nou pote boul cho, enben boul kraze bank pou ou menm k ap jwe bòlèt, enben kapab al tante chans ou pou tou lè 3 tiraj a midi an la. Donk, yè, nou bingo, so, e VIP fè koze, donk, jan nou di an. Donk, gen yon rediksyon sou VIP an, VIP an espesyal, donk, pye kout pran devan, donk, nou sèlman rete 2 jou la pou VIP a fini, ok. Donk, si ou menm ou pa degaje w pou antre nan VIP a, enben, zanmi m, se pa fòt nou, paske nou bay yon rediksyon de 20% pou moun ki t ap plenyen, ki bezwen antre nan VIP an, ki ta swadizan pa gen kòb pou yo antre, enben, nou menm nou te jere sa yon fason, e nou fè yon, nou ba ou espesyal, yon rediksyon de 20%, donk, si ou menm ou pa gentan antre, donk, nou menm, nou pou ryen nan sa, paske nou fè sa n kapab, enben, pou ou menm kapab benefisye de VIP an. Donk, jan m di an, VIP an, se kote nou menm nou bay boul avèk presizyon nan ki tiraj, enben, pou ou menm jwe, enben, pou rive bingo. Donk, nimewo telefòn nou li anlè ekran an, ki se +1 809 994 06 97. Donk, si toutfwa ou menm ou enterese, enben, pou antre nan VIP a, pou vin pran boul pa w, pou vin pran maryaj pa w, enben, se kontakte nou nan nimewo a. Ok? Pa ezite, depi w rele nou oubyen ekri nou, enben, n ap fè w repons, enben, pou ou menm kapab vin fè pati de fanmi Boul Cho 345 TV. Donk, jan m di an, pye kout pran devan, donk, nou lage espesyal la, yon rediksyon de 20%. Donk, si ou menm ou pa rive antre la, ok, donk, se pa fòt nou. E pa bliye, ou menm ki ta swadizan Etazini ki bezwen fè fich oubyen ki bezwen jwe bòlèt, enben, se kontakte Jen Lotto. Yo disponib nan nimewo sa ki se +1 215 863 18 90. Donk, kontakte Jen Lotto. Si toutfwa ou menm ou ta Amerika, ou ka swadizan lakay ou, ou pa ka deplase, oubyen ou nan travay ou. Donk, depi ou ekri yo, enben, yo menm, y ap fè fich bòlèt ou pou ou. Ok, ou menm kounye a depi ou fin fè fich ou, enben, se tann tiraj bòlèt ou, enben, pou konn sa bòlèt la pote pou ou. Donk, ekri yo, enben, pou ou menm kapab pran sèvis pa w. Jen Lotto, se pi bon bòlèt ki genyen nan Amerika. E, bon, pou maten an la, jodi an la ki se mèkredi, donk, nou sèlman vin avèk 5 boul epi 4 maryaj, ok, 3 loto, 3 chif, epi nou gen 3 pwent loto sèlman. Donk, avan menm ke mwen prezante nou pwobabilite e ke nou gen pou maten an la, enben, ou menm, e videyo nou yo, lè w fèk tonbe sou yo, kisa pou fè? Enben, se toujou pataje videyo yo, ok? Se premye travay la, enben, kite yon like sou videyo a, epi aktive ti klòch notifikasyon pou ou menm pa rate lè nou lage yon videyo sou chanèl, chanèl YouTube nou avèk Facebook, TikTok. Ok? Donk, toujou sonje aktive ti klòch notifikasyon lè nou tonbe sou videyo nou. Epi, lè nou ap pataje rezilta bòlèt la ansanm avè w an dirèk. Donk, depi ou abòne sou YouTube, donk, lè nou lage yon videyo, ebyen, YouTube li menm l ap notifye w de videyo sa. Ok? Avèk tou, lè nou live, kote nou ap pataje rezilta bòlèt la ansanm avè w, ebyen, YouTube li menm l ap voye notifikasyon ba ou, ebyen, pou ou menm vin enjoy, ebyen, rezilta an dirèk ansanm avèk nou. Donk, toujou sonje, lè w fèk tonbe sou videyo nou yo, se aktive ti klòch notifikasyon zanmi m, epi lòt travay la, se kite yon like sou videyo a, ok? Ekri nan espas kòmantè yo depi ki kote ou menm w ap swiv nou, ok? Epi, pataje videyo a avèk yon moun ou konnen ki konn jwe bòlèt, enben, pou travay sa li menm li ka grandi plis, pou plis moun vin rejwenn travay la, enben, pou yo kapab jwenn chans tou. Depi yo konn jwe bòlèt, enben pou yo benefisye de avantaj sa a Boul Cho 345 TV li menm li bay kote nou nou toujou pran le swen pou nou prezante w pwobabilite e ke nou menm nou jwenn pou bòlèt la, enben, pou ou menm k ap jwe bòlèt kapab jwenn yon pousantaj chans, enben, avè nou depi w jwe bòlèt ansanm avè nou, li difisil pou pase yon jou pou pa jwenn yon lo bòlèt, yon loto 3 chif oubyen yon maryaj. Donk, depi w tonbe sou videyo nou, jan m di an, se aktive ti klòch notifikasyon, enben, pou ou menm pa rate lè nou lage yon videyo avèk lè nou ap pataje rezilta live, ok, sou Facebook epi YouTube. Donk, lè w abòne, si w sou YouTube, zanmi m, jan m di an, se peze ti klòch notifikasyon, retire l sou pèsonalize. Mete l sou tout, konsa a chak fwa nou menm nou lage yon videyo sou YouTube, enben, YouTube li menm l ap notifye w de videyo sa, ok. Donk, depi w aktive ti klòch notifikasyon an, a chak fwa ke nou lage yon videyo, enben, YouTube li menm kisa l ap fè? L ap voye yon notifikasyon ba ou pou l di w nou lage yon videyo sou chanèl la. Donk, ou menm lè sa, w ap vini pou vin pran boul pa w, pou vin pran maryaj pa w, pou vin pran loto 3 chif pa w. Ok, donk se aktive ti klòch notifikasyon pou pa rate lè nou lage yon aktivite sou platfòm nou yo. E, enben, pou maten an la, m fè swivi avèk boul ke nou gen prezan pou tiraj maten an la. Enben, nou gen premye boul nou la pou maten an la ki se 92, nou gen 21, nou gen 48, nou gen 94, nou gen 06. Donk, pou maryaj, nou gen 48 pa 46, nou gen 21 pa 56, nou gen 14 pa 39, nou gen 94 pa 29 pou nou fini pou maryaj. Nou gen pou loto, nou gen premye loto nou ki se 792, nou gen 849 pou nou fini pou loto 3 chif, nou gen 706. Donk, pwent loto nou yo ki se 0, 7, 8. Se la nou rive mete yon fen pou pwobabilite nou menm nou te genyen prezan avèk nou pou tou le 3 tiraj maten an la. Donk, nou di w yon gran mèsi a ou menm ki te rete la, ki pa t avanse videyo a, ki t ap enjoy videyo a ansanm avè nou jiska lafen. Donk, nou swete w bòn chans avèk ou menm tou ki pral jwe bòlèt. Ok. Donk, zanmi m, travay nou an fini la, enben travay pa w la, se kite yon jèm sou videyo a, kòmante li, ekri nan espas kòmantè depi ki kote w ap swiv nou, ok. Epi pataje videyo a. Donk, ou menm ki bezwen antre nan VIP a, enben, kontakte nou nan nimewo sa ki anlè ekran an, ki se +1 809 994 06 97. Donk, ou menm ki Amerika, k ap jwe bòlèt, enben, se toujou kontakte Jen Lotto nan nimewo sa ki se +1 215 863 18 90. Donk, kontakte Jen Lotto si toutfwa ou menm ou Amerika. Ok, nan nenpòt state ou ye a, depi w ekri yo, enben, y ap ba w sèvis. E pa bliye, ou menm ki fè pati de fanmi Boul Chòchò 45 TV, enben, zanmi m, jan m di an, ou gen 99 pousan chans depi w jwe bòlèt ansanm avè nou, enben, pou ou menm, ou rive fè kòb mete nan pòch ou. Donk, se la nou mete yon fen avèk videyo a. Donk, rete branche avèk platfòm nou yo. Ok, n ap kwaze nan rezilta live pita. Tchaw!